nòmal. Sa k pral di a, se lè w jèn, lè w pi jèn, ou konn reyalite yo. Sa vle di, m pa pral ba tèt mwen manti. Ap gon lòt motherfucker k ap vin kraze kabann nòmal wi. Oh, depi w ap panse a sa, ou pral fou. Depi w nan panse avèk lòt motherfucker. Depi w panse a lòt motherfucker pral kraze, w ap fou. Se, si w ap fè l, fè l. Wè, paske ide a toujou al lwen, ou di kèt mesye. Fin achte kabann sa la, fin achte tout sa k gen nan kay la, meble kay la, epi aprè yon 2 mwa menn, kèt menn. Ou fou. Non men, enben se sa, se sa k fè, se sa k fè majorite lepè yo tou kanpe an bout fè. Yeah, yeah, yo kanpe an bout fè. Yo di monchè, paske envestisman se youn, bote a, fè fanm nan bèl, fè lakay li bèl la se youn. Men lè w konnen w kouche lakay ou oubyen w kouche yon lòt kote, w ap imajine w kabann nan, tout sa w achte a, gon blòdè k ap ouvri frijidè a nòmal la. Kanmenm, kanmenm. Cheri, fon ti ji pou mwen nan frijidè w la. Se pa kòmsi w peng non men li nève w. Yeah, li nève w, li nève w, li nève w. Se vre w te bay li, men w ta swete pou e ou ta toujou ap jwi avèk moun nan lavi. Ou toujou ap ouvè l, egzakteman. Genyen l, ou pa ka epanye de sa. Lè w kite, ou pa ka leve kabann nan, ou pa ka leve anyen. Ou aksepte soufrans lan kòmsi l te dous. Bon, men nèg nan zòn bò kot Baki yo leve kabann nòmal. Oh, wi, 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 nèg Okay, yo tou mete, yo simante pye kabann nan, ou konprann? Depi w kite yo, yo tou leve l. Bon bagay, so m panse ou te gen pou te fon ti pale de pwojè ou te soti avèk demwazèl la. M panse li. Monchè, m poko janm fè sa men m te espere live avè l, but m pa kwè li disponib nan lè sa, men m panse se yon bèl eksperyans. Brother, ban m tou pwofite pale de eksperyans mwen menm avèk Black Don. Mizik sa, li t ap gen Anie Alerte sou li. Ok. Epi, lè Anie Alerte ap tann pwojè a, nòmalman, fò m voye refren an pou Anie. Talè, talè, ban m yon moso pou m salye yon nèg la, men m ap salye l trè mal. Mistè Bizo, ok, misye se yon fake. E m pa fonksyone a misye, m salye misye anba live la, men e fake misye. Anfòm. Ann avanse. Misye yon nèg ki fake anpil. Misye trè fake. Ann al non. Ok. Lè kounye a Anie Alerte ap tann pou m voye pwojè refren pou li. Mwen menm mwen pa chwazi chante l paske refren an li trè feminen. So se yon feat pou te fè l. Men demwazèl la nan studio sou beat la, so se la l abitye record. Epi m di l, epi m di l, fè refren sa a pou mwen, pou m voye pou Anie Alerte. Oh, ou di l fè refren an pou l bay Anie Alerte chante l. Pou l bay Anie Alerte chante l. Wi, pou mwen, pou Anie Alerte ka tande kijan refren an pati. Epi kounye an li antre nan studio, nan booth la, li fè refren an. Sou beat export, m voye pou Anie Alerte. So kounye an, lè m Sendomeng, m te tou apral pwofite fè videyo a Sendomeng. M t ap fè Anie Alerte antre oubyen jan l ka ye a. Pou, an atandan pou Anie Alerte met vwa. Anie Alerte voye di m ke li malad. Bon, li pa, bon, m konnen l malad. Li te malad vrèman nan peryòd la. Li ansent, ok. Ann avanse. Non, m pa konnen, m pa konn sa l. Oh, non, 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 men m ap di, m konnen fanm raz. Ok, ok. Ok, epi, kounye an la, m pa vle pèdi twòp tan, paske fò m te lage. Epi m di Anie Alerte, ok, m ap fè yon lòt pwojè avè w. Ou konnen ke, epi Tris la se Ayiti, m di l, m rele l, m di ban m di w, videyo sa, mizik sa avè w m ap fè l. Tou monte pou n tou fè videyo. Èske w konnen ke se crash li te mete pou n voye pou Anie Alerte la k toujou la menm? Oh, a Mechanste sa, m panse w ap eksplike piblik la sa. E pa mwen. Paske lè w te voye l la, m te tou di w, m pa konn moun sa, ki vwa sa. Ou te tou di m sa vre. Ou te tou di m sa. Ou di m ou pa konn moun sa, men li gou. M di m pa konn moun sa, men vwa sa m tande la bòdè. E li l touye, egzakteman. Epi se menm vwa sa w kenbe, li pa menm remet lòt vwa menm. Li pa, non, ditou. Yo, manzè just rèd.